bonswa. Pinch of ma cuisine lakay ou. Se pa tout zèb ki mache ansanm, se pa tout epis ki marye. Filozofi kilinè mwen, mwen wè bagay yo diferan. Se sa k fè m rele biznis mwen an Pinch of ma cuisine. Pinch of ma cuisine wè bagay yo yon lòt jan. Kisa w ap chèche lè w ap fè manje? W ap chèche gou. Dakò? Chache gou an, si w melanje anpil, anpil engredyan ansanm, ou vin pèdi. Nenpòt sa w ap kuit la, nenpòt sa w ap fè a. Twòp melanj, lè w ap manje sa w fin fè a, ou pèdi. Ou pa pran bon gou an, ou pèdi. Filozofi kilinè pa m, se konsa m wè l. Alò avèk ou, Chèf Ingrid Alliance, Pinch of ma cuisine, plis videyo ap vini toujou. Gwo bizou, bon wikenn tout moun.